Sa w wè? On otèl ou bezwen? Otèl m bezwen menm. Ah, m pral montre w, ou vle pou m montre w otèl la? Alèz monchè, e sa m bezwen. Non cheri, bon, bredjenn sa. Kòm ou gon bèl timoun, ann ale, ou mèt pran devan. Kòman ou gentan fè nan bèl li baz? Otèl m mande w wi baz. Syèl la m di, syèl la m di bèl. Ann ale. Pase, pase, misye ka pase nan otèl la. Otèl la sa menm? Wi. Men ok, pa gen pwoblèm menn. Ale cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm patnè. Pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil. Nou rive? Oh, e pa l te serye. Sa cheri, n ap pran ti chanm sa? Genlè n ap pran pito wi. Wi, sa n ap fè, n ap antre? Wi, n ap antre nan ti chanm. Ti kabann sa bèl. Sa t on bagay ou menm. Oh! Se pa enfòmasyon w te mande pou. Non, genlè e pa enfòmasyon l ap ba nou. Sa w bezwen non? Non! Si m montre w otèl, fòk m ka montre w konn plimen tou. Sa t on tenten menm. Nan kisa n pran la? Mesye, m pa di w depi sou premye Se montre w m ap montre w konn plimen wi.